Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magique. M ap salye tout zanmi ki Sendomeng, ki Kanada, ki Lafrans, ki Ozetazini, ki o Brezil, et dans tous les coins du monde, dans toutes les Antilles, Robert Magique ap di nou bonswa, bonjou, bon aprèmidi. E pou m kòmanse, m ap fè oditè yo konnen, m p ap voye monte, m p ap pale pawòl ki pa fè sans. Men m ap pale pawòl ki fè anpil, anpil sans. E pou m debite, doub nasyonalite a, m pa di konsa pou yo pran fransè, pou yo met fransè a prezidan Dayiti. Mwen pa di pou yo pran nenpòt moun, yon ameriken, pou yo mete prezidan Dayiti. M pa di pou yo pran yon ajanten pou yo met prezidan Dayiti. M pa di pou yo pran yon brezilyen met prezidan Dayiti. Mwen di konsa ke pitit de Ayisyen se yon Ayisyen li ye. E pitit Ayisyen yo, yo pale kreyòl, ou so konprann, yo renmen peyi a, yo sipoze gen dwa pou yo sèvi peyi yo, ke yo te fèt Kanada, ke yo te fèt Lafrans. E m te byen pale wi, lè yon moun pale fòk nou konprann sa moun nan di avan nou kritike, avan ke nou pale. M ap pase brif, brèf de sa m te di. M te di ke gen Ameriken ki fèt a l'extérieur du pays. Pa egzanp, yon Ameriken gen dwa nan lame, l abite o Brezil a madanm li, madanm li ansent, yo fè yon timoun o Brezil, men timoun nan se Ameriken li ye, li pa Brezilyen, timoun sa a, lè l rive Etazini, li gen dwa pou l sèvi peyi l. E fò nou konprann tandans ayisyèn nan. Tandans ayisyèn nan, se yon tandans pou n korije. Nou konprann? Se de sa ke m ap pale. M ta renmen ke nou korije tandans nou, nou korije. Gen yon zanmi ki di Ayiti pa yon gagè, Ayiti. Se pa sa n ap pale. Nou pa di Ayiti se yon gagè, m pa di Ayiti se yon tonèl. Non, non, non. N ap pale de devlòpman. Nou plis konsantre de sa k p ap mache ke de sa k ap mache. Se pwoblèm sa ke nou gen an Ayiti. Pa egzanp, si de Fransè abite an Ayiti, yo fè pitit Ayiti, pitit la leve an Ayiti, pitit la pale kreyòl, pitit la gen dwa pou l prezidan. Te mwen di sa ankò. Si de Fransè abite an Ayiti, yo fè yon pitit Ayiti, li abite an Ayiti pou prè de 10 an a 20 an, pitit sa a ta gen dwa prezidan. Men, Ayisyen p ap kite pitit la prezidan, Ayisyen ap toujou di se yon Fransè li ye. So, pwoblèm nou, se pa yon pwoblèm de Ayisyen ki fè 5 an nan peyi a, se pa yon pwoblèm de Ayisyen ki fèt aleksteryè, pwoblèm nou se yon pwoblèm de konesans. Se yon pwoblèm de konesans, se yon pwoblèm de egoyis. Tande wi. Si de Brezilyen viv an Ayiti, yo fè yon pitit an Ayiti, yo pa janm al o Brezil, pitit la pale kreyòl, se Ayiti l leve, Ayisyen p ap kite pitit sa prezidan paske y ap di se Brezilyen l ye. Se la m ye avèk nou. Di m wi oswa se manti. So, nou sipoze pran anpil prekosyon. Nou sipoze chanje de faz. M ta renmen nou chanje de faz pou nou ale de lavan. Pa gen moun ki di Ayiti se yon tonèl, nenpòt moun ka vin nan nenpòt peyi, non. Men fò nou konprann tèt nou. So, si nou pa konprann tèt nou, nou p ap ka avanse. Ayisyen trè jalou. Ayisyen konprann yo patriyòt, but yo pa patriyòt, yo jalou. Si de Brezilyen fèt an Ayiti, yo abite Ayiti, si de Brezilyen abite an Ayiti, yo fè yon pitit, pitit la leve an Ayiti, se Ayiti l leve, se kreyòl ke li pale, pitit sa, si l antre nan politik, si l rive pou l prezidan, li gen dwa pou l ta prezidan. Men Ayisyen p ap kite l prezidan. Pa egzanp, Ayisyen se rasis tou. Nou sipoze pale de rasis la, paske fò nou met tout bagay yo sou tab la. Nou gen Charles Henri Baker ki fèt an Ayiti, ki grandi an Ayiti, ki pale kreyòl, se Ayiti l ap viv, se la l leve, se la l fèt. Ayisyen di, Charles Henri Baker twò blan pou l prezidan. Èske se pa rasis? Wi, se rasis. Se pou n met pawòl yo klè sur la table. Yo di, youn nan pwoblèm yo te gen a Michel Martelly a Lamothe, nèg yo twò klè. Se gwo pawòl. So, fò nou antre nan rasin pwoblèm yo. Yo panse ke si yo mete yon nèg ki nwa sou pouvwa, se lè sa a yo gon prezidan paske nèg la nwa kou lank. Nou konprann? Fò nou met pawòl yo klè pou tout moun konnen. E mesaj m ap voye pou Ayisyen, Ayisyen pa gen koulè. Ayisyen gen dwa blan, Ayisyen gen dwa nwa, Ayisyen gen dwa gen koulè zoranj, Ayisyen gen dwa gen koulè yon kawoutchou machin, Ayisyen gen dwa gen bwen, tout kalte koulè, Ayisyen pa gen koulè. Si w moun panse pou Ayisyen fòk ou nwa, ou nan move chemen. Se kòmsi m ta di w, tout moun sur la terre, orijin yo se Afrik. Depi se moun ou wè sur la terre, orijin yo se Afriken. Men, kisa k pase? Depi yo wè yon moun nwa, yo di w kote w sòti, si se an Afrik. Sa se konesans, lemonn bezwen konesans, paske depi se moun ki sur la terre, yo sòti an Afrik. Ke w te rele George Bush, ou sòti an Afrik. Ke w te rele Hillary Clinton, ou sòti an Afrik. Ke ou te rele, m konprann, Charles Henri Baker, ou sòti an Afrik. Ke ou te rele Moïse Jean Charles, ou sòti an Afrik, paske se an Afrik bagay yo sòti. Menm jan tou, si w wè ke yon tig ou yon lyon, ou wè ke yon jiraf, se an Afrik li sòti, yo transpòte l nan lòt peyi, paske se an Afrik sèlman ou ka jwenn yon lyon. Se an Afrik sèlman ou ka jwenn yon jiraf. Se an Afrik sèlman ou ka jwenn yon ipopotam. Men yo transpòte yo dans tous les coins du monde. Menm jan tou bèt yo, orijin yo se Afrik, lèzòm tou, orijin nou se Afrik. So, nou eparpiye sur la terre, but orijin nou se Lafrik, sètadi lemonn, manman nou se Afrik. Kèlkeswa ou te blan, ou te panyòl, bagay. So, nou bezwen konesans. Nou bezwen konesans pou n avanse, nou bezwen konesans pou nou viv. E Labib di nou, sajès se konesans. Lè ou di yon moun saj, sa vle di moun nan gen konesans. Gen moun ki panse lè yo di yon moun saj, se yon moun ki dou, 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 ki pa janm pale. Lè w pale avè l, li reponn ou tou dousman. Se pa sa k rele lasajès. Sajès vle di konesans. So, nou bezwen anpil sajès, paske si de Ayisyen fè yon pitit, pitit la sa se Ayisyen li ye. Èske w konprann sa m ap di w la? Nou pa ka pouse moun nan. Nou pa ka pouse l paske li te fè yon pitit Kanada, paske li te fè yon pitit Lafrans, paske li te fè yon pitit Etazini. Si moun nan fè yon pitit Kanada, epi li antre ann Ayiti, timoun nan pa janm tounen Kanada, se Ayiti l leve, se kreyòl ke men l pale. Ki kilti timoun nan konnen? Se kilti kanadyèn li konnen, sa se kilti ayisyèn. So se bagay sa yo ke m ap pale pou nou konprann, pou nou pa fè erè. Sophia Martelly, kòm mwen te di w, se yon bon ayisyèn, se yon poto mitan, ou pa ka enpoze l senatè. Se la mwen ye avèk nou. E m ta swete ke nou konprann pou nou pa voye tenten, paske n ap voye tenten lontan. Nou gen 213 an endepandan. 213 an. Nou endepandan avan Jamayik, avan Kiba, avan Kiraso, avan Matinik, avan Gwadloup. Nou endepandan avan tout Antiy sa yo, men Antiy sa yo, yo devan nou, paske nou panse mal. Nou pa konsantre sou sa k ap mache, nou konsantre sèlman sou sa ki p ap mache. Oke? Angiz pou nou konsantre nan sa k ap mache, nou konsantre plito sou bagay ki p ap mache. Nou sipoze konsantre, oke, nou sipoze konsantre sur le développement du pays, nou sipoze konsantre sou bati peyi a, sou konstwi peyi a. Nou sipoze konsantre sur l'éducation, nou sipoze konsantre sou sa k ap fè peyi a avanse, sa k ap fè peyi a vin pi bèl. Se sou bagay sa yo pou nou konsantre. Afè de ap bare Sophia Martelly pase l paske l te fèt Ozetazini, sa p ap fè peyi a mache. W ap voye dlo, w ap voye wòch nan lanmè. Konsantre plito de devlòpman. An nou bati peyi a. An nou konstwi peyi a. An nou met tèt nou ansanm pou peyi a ka mache. Se sou bagay sa yo pou nou konsantre. Kòm mwen te di deja, nou gen papa, nou gen manman, tou lè de p ap travay. Sa pou nou fè, pou nou fè yo travay. Men konsantrasyon nou. Pa al konsantre sou Michel Martelly ki gen paspò ameriken. Èske w pa konnen Michel Martelly se Ayisyen l ye? Band li an, lè l t ap fè Sweet Micky a, ou pa wè se kreyòl sèlman ke men l chante? Li t al chante pou Ameriken? Ou kwè se Sweet Micky k ap mache fè bal tout kote? Se anmèdan nou anmèdan, nou fout anmèdan. Ann konsantre sou sa k ap mache pou devlope peyi a. Yo ta di w Martelly se Ameriken, ou t ap konn se vre. Martelly se fout Ayisyen l ye. M pa bezwen konn li gen paspò, se manti. Martelly se Ayisyen. Konpòteman l se Ayisyen. Jan l pale se Ayisyen. Jan l chante se Ayisyen. Jan l danse se Ayisyen. Ou konn wè Martelly ap danse break? Ou pa wè se konpa l danse? Ou wè li sanble li konn chante rap? Non. Martelly se Ayisyen 100%. Nou anmèdan. Se pou nou konsantre sou sa k ap fè peyi a mache. N ap konsantre sou tenten, bagay ki pa fè sans. Se pou nou konsantre pou nou bati peyi a. Pou nou devlope peyi a. Pou nou kouri dèyè zenglendo. Pou nou kouri dèyè moun ki enpoze moun al pran kòb labank. Se sou bagay sa yo pou nou konsantre pou peyi a devlope. Rele tout enjenyè yo, reyini yo, di yo bati peyi a, fè yon plan, prezante plan an. Se sa nou bezwen. Afè de nasyonalite se rans. Kòm mwen te di nou, Jeneral Bonaparte, li pa t fransè. Jeneral Bonaparte pa t fransè. Ok? Rousseau, powèt Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, li pa t fransè. Ok? Anpil moun wè e Lafrans pran. Ou panse Toussaint Louverture se fransè l te ye? Non. Toussaint Louverture se ayisyen. But, piske misye se pi gwo jeneral ki pase sur latè, Lafrans pran, Lafrans vòlè l, Lafrans di aktyèlman la Toussaint Louverture se yon fransè li ye. Se nou menm k ap voye tenten. Ann konsantre sou devlòpman, sou sa ki bon. Ann konsantre sou edikasyon. Fè pi bèl klas pou elèv yo chita. Pa kite elèv yo pa al lekòl. Ou konprann? An nou konsantre sou sa ki bon, sa k ap mache. Sa n ap panse yo, yo p ap mache. Manifestasyon pou voye prezidan ale, li p ap mache. Voye wòch p ap mache. Boule kawoutchou p ap mache. Kraze brize p ap mache. Ann chita pou n konsantre, pou n konnen sa k ap mache, paske nou an reta. Konbyen ane nou gen endepandan? 213 an. Kilès ki dèyè nan toutes les Antilles? Nou menm. An nou pran prekosyon, paske nou dèyè. Jan n vle mache a, nou p ap ka mache konsa. Afè de doub nasyonalite, se yon rans. An nou konsantre sou sa k ap mache. Bati peyi a, devlope peyi a, pwòpte peyi a. Ou konprann sa m ap di w la la? Bati lekòl, bati anpil sinema, bati anpil otèl, bati wout, pa fè wout k ap kraze, wout solid. Men konsantrasyon nou. Se te Robert Magique, à bientôt.